Zanmi m, kòman nou ye? Mwen pote pou nou yon nouvo tèm WhatsApp ki fenk soti, ki vrèman enteresan zanmi m. Tèm sa a n ap ka itilize l pou WhatsApp Delta e WhatsApp JB avèk kèk lòt WhatsApp modifye. M ap kite lyen tèm nan nan deskripsyon videyo a pou nou si vrèman enterese zanmi m. Ok, n ap pral aplike tèm nan nan WhatsApp Delta. N ap prale sou WhatsApp Delta nou an. Ok, lè nou rive nan WhatsApp Delta a la, n ap prale la. Ok, epi n ap prale nan paramèt. Lè nou rive la, n ap desann. N ap prale nan magasin de thèmes Delta. Epi la, n ap prale nan aplike. Lè n rive la, n ap prale nan download. Epi la, sa se tèm nan zanmi m. M ap nikman klike menm sou li la, epi tèm nan ap tou aplike. Ok, kounye a n ap tounen pou n tounen antre sou WhatsApp la ankò. Ok zanmi m, se vrèman enteresan. Ou wè jan WhatsApp la bèl zanmi m, se waw, se vrèman enpòtan. Sa mande pou ta itilize WhatsApp sa sou telefòn ou an, se vrèman enteresan zanmi m. M ap kite lyen WhatsApp la nan deskripsyon videyo a pou nou avèk tout lyen tèm nan zanmi m. Wè, se vrèman enteresan, WhatsApp la vrèman bèl, wè. Wè jan l ap anime, se vrèman nòmal zanmi m. Ok zanmi m, pou n ka aplike tèm nan sou yon lòt WhatsApp, pa egzanp, si m al mete l sou yon WhatsApp JB, pa egzanp, si lè m rive nan WhatsApp JB a la, m ap ale nan 3 ti pwen sa anlè a la, m ap ale nan JB setting. Ok, epi lè m rive la, m ap prale nan tèm, m ap prale nan load theme, epi m ap prale nan download. Ok, lè n rive la, n ap klike menm nan sou tèm nan. N ap tounen pou n tounen antre sou WhatsApp la ankò. Ok, zanmi m, ou wè se vrèman enteresan. Ou wè jan WhatsApp la gentan ajoute nan tèm WhatsApp JB m nan, sa vle di se vrèman enteresan zanmi m. M ap kite lyen WhatsApp yo nan deskripsyon videyo a pou nou. M ap kite link ni WhatsApp JB, ni WhatsApp Delta. N ap telechaje WhatsApp nou vle a, epi n a di m nan espas kòmantè la ki WhatsApp nou pi renmen, ki WhatsApp ki pi bèl zanmi m. Se vrèman enteresan. Se la nou met fen nan videyo a. Nou di w mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne, peze ti klòch notifikasyon, bay videyo a yon like ki vrèman enteresan. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo ki pi presize.